N ap di bonswa tout moun. Jodi a se vandredi 12 mas 2021. Se avèk anpil plezi, mwen menm Marc André Jean, gen plezi rantre lakay ou nan kad yon ti chita pale ansanm avèk Corventon Jean de Radio Metronome. Mwen menm mwen reprezante Clarity Time, Haiti Extra, Corventon, Metronome Podcast, Radio Metronome. Nou gen anpil plezi aswè a pou nou rantre lakay ou, pou nou fè yon ti pale sou anpil enfòmasyon ki domine aktyalite a nan jounen an, notamman kesyon operasyon lapolis t al mennen nan Vilaj de Dye ki echwe. Genyen tou prezidan peyi a, Jovenel Moïse, ki pale pandan jounen an aprè operasyon sa. Genyen kesyon demisyon premye minis Jouthe Joseph, èske se vre premye minis la remèt lèt demisyon l? Epi genyen Depatman Deta ameriken ki pale sou kesyon eleksyon, ki pale kesyon kriz la ann Ayiti, kisa Depatman Deta di? Epi genyen Lèzetazini gen kesyon stimulus pou ede moun kovid yo. Nou pral eseye ansanm pandan 30 minit, eseye pote anpil enfòmasyon pou ou. Bonswa Covington, n ap salye tout oditè yo. Bonswa Marc André, bonswa tout moun, nou kontan pou n la avèk yo aswè a. Enfòmasyon jounen an se avèk anpil tristès Covington, nou te gen chans gade operasyon lapolis t al mennen nan Vilaj de Dye jounen an pou te kap rive trake bandi yo, bandi sa yo nou konnen depi yon bon bout tan k ap fè anpil dezòd nan kapital la. Malerèzman jodi a genyen 3 polisye ki mouri, gen anviwon 8 lòt ki blese, nèg yo sezi 2 cha lapolis, anpil zam e grenad lakrimojèn. Se te avèk anpil tristès mwen menm, mwen t ap gade videyo sa yo. Ou menm, kòman w te resevwa enfòmasyon, avèk ki santiman e kòman w konprann sa k ap pase jodi a nan Pòtoprens? E enfòmasyon sa yo m te resevwa avèk anpil doulè. E sa n t ap gade a, nou te refize kwè se sa li ye. E pandan n ap salye tout fanmi, zanmi polisye sa yo, e salye tout kò PNH la ki nan difikilte sa a, men n ap di otorite yo, yo dwe pran responsabilite yo. Sa n ap viv la a, li pa gou nan bouch, jan nèg yo di l nan tout mizik ki fè aktyalite nan dènye moman sa yo. E li montre n kòman peyi a li p ap fonksyone. Kòman konprann jodi a se gang yo k ap fè lalwa e lapolis dwe aji avèk dènye rigè pou konbat yo, men jodi a fòs polis la bezwen plis detèminasyon. M pa ka konprann kòman operasyon konsa ap fèt e mesye yo touye 3 polisye, ofisyèlman se sa n gen kòm enfòmasyon e m tande yo di l tou, e gen 2 cha nan men yo, e anplis de sa, lòt enfòmasyon nou wè ki sikile, san PNH la poko konfime li, men n pale ak 2 moun nan PNH la konfime sa pou nou, men ofisyèlman poko pale, gen 8 polisye k al pran swen lopital. Enben, sa k pase, n ap gade nan Vilaj de Dye, mesye yo ap tire polisye, y ap trennen polisye, boule, e menm mesye yo gen yon cha nan men yo jounen jodi a. Se yon imaj ki tris. Nou gen lontan n ap di l, tout moun yo kidnape yo di se Vilaj de Dye al avè yo, men poukisa lapolis pa t janm pran dispozisyon pou ale? E grenn operasyon lapolis tante fè nan moman sa a, se yon echèk. E si l se yon echèk, fòk otorite polis yo ap kesyone tèt yo. Aswè a la fò m te kòmanse tande gen demisyon. Nou pral rive sou sa toutalè e m panse sa k pase a li ekstrèmeman grav e la polisye yo bezwen de pawòl trè fò pou kapab remonte yo, pou kapab fè yo gen yon moral ki reponn ak misyon yo ki se pwoteje ak sèvi. Men pou m pwoteje yon lòt e sèvi l, fòk mwen menm tou m pwoteje. Mwen panse se yon bagay ki trè grav e fòk nou eseye ale nan sous e sitiyasyon an, sa ki mennen nou jounen jodi a kote n ye la. Kisa ki kreye bandi sa yo nan Vilaj de Dye, nan Gran Ravin, Dèlma 2, Dèlma 6, Site Solèy, e jounen jodi a kote nou vin rive nan yon sitiyasyon lapolis pa ka rantre nan yon zòn al fè operasyon. Alò, menm avan nou rive sou sikonstans ki mennen polisye sa yo mouri, se vrèman regretab. Mwen menm m t ap gade imaj yo, m pa ka fin gade yo, kote nan yon peyi se lapolis ki se fòs ki legal, ki gen zam nan men l, pou de bandi rive trake e pran polisye yo nan pyèj, pou pa genyen lòt bakòp, mesye yo te rele pou bakòp, pa gen bakòp ki rive, pou lame Dayiti, kèk grenn militè yo genyen e nou di nou genyen an pa gen tan rive al pote sekou, 3 polisye sa yo, jounen jodi a se manman yo, madanm yo, pitit yo k ap kriye, e nou t ap tande prezidan ki fè yon deklarasyon, lòt fwa ankò prezidan an montre ke. li pa kalifye pou l nan pozisyon sa, kote nou an sitiyasyon, kote nou genyen de polisye ki mouri, bandi ap fè lapli e le botan, kidnaping nan tout peyi a, tout moun ozabwa, prezidan vini fè yon deklarasyon, se pa t yon deklarasyon ou santi ki te planifye, prezidan an pa planifye anyen, li vini l ap pale, l ap enpwovize. E nan deklarasyon sa ki dire anviwon 45 minit, prezidan ap pale de eleksyon, prezidan ap pale de kesyon gaz, se kòmsi ou santi se politik ki vin fèt, men pa t genyen yon fokis ki mete sou lavi polisye sa yo ki mouri, sa yo ki nan lopital ap pran swen, e ki dispozisyon ki pral pran pou trake bandi yo, mennen yo devan lajistis, se pa touye, se mennen mesye yo devan lajistis, fò yo peye pèn yo, paske lè w touye yo, se kòmsi sa yo fè a li fini, polisye yo ki mouri a, fanmi yo pa jwenn jistis. Epi tou, prezidan pa t vrèman di kisa ki pral fèt. Se kòmsi prezidan voye yon pinga bay mesye yo, sa ke nou abitye ansanm avèk yo, sa ke Lucmane Delille te fè deja, sa ke Jouthe te fè deja, men pa vrèman gen anyen ki fèt. Nou panse ke se vrèman yon sitiyasyon ki grav. E jan n t ap di l, sa ki mennen nou jounen jodi a kote nou ye la, se menm moun politisyen yo ki ap lage zam nan men bandi yo pou te fè operasyon pou yo, sitou nan peryòd eleksyon, pou fè operasyon pou yo. E jounen jodi a, li difisil pou n ta repran zam sa yo. E se yon bagay ki vrèman difisil. Èske gouvènman an prale rantre nan Vilaj de Dye avèk fòs pou touye moun, touye inosan, pou mete bandi yo deyò, oubyen èske moun nan popilasyon an tou pa konplis nan sa k ap fèt la jounen jodi a, lè n ap gade imaj yo? Se yon sitiyasyon ki vrèman grav. Nou panse ke fòk genyen de dispozisyon ki pran, se pa pale anpil, fòk gen dispozisyon ki pran pou mennen nou a yon sitiyasyon kote ke popilasyon an ka respire, se pa blabla, pale anpil k ap fèt. Ann pèmèt Covington, ann pèmèt oditè yo koute yon ekstrè nan deklarasyon prezidan te fè, epi n ap tounen vin pale sou deklarasyon sa prezidan Jovenel Moïse li fè jounen jodi a kote li voye yon pinga, èske li pral kapab fè sa k posib pou trake mesye yo, mennen yo devan lajistis, oubyen èske se yon lòt pale anpil ankò epi mesye sa yo menm yo konnen pa gen anyen ki pral fèt, y ap kontinye opere e polisye ki soti nan mitan popilasyon an, ki se pitit sòyèt menm jan avèk nou, ap kontinye viktim. Majorite silansyez la. Vwala, se te deklarasyon prezidan Jovenel Moïse, nou t ap pèmèt oditè yo tande, paske se yon sitiyasyon ki vrèman grav jounen jodi a kote prezidan an nan deklarasyon sa li fè, ou santi se zafè politik ki te vin regle, men pa t genyen yon anfaz ki mete sou sitiyasyon e polisye ki viktim yo pou di fanmi yo, men sa nou pral fè. Men ki dispozisyon nou pral pran pou akonpanye fanmi yo, mesye ki lopital yo tou, pou remonte moral yo, paske nou poko vrèman konnen, poko gen detay ki bay sou nan ki eta mesye sa yo ye, e lòt polisye tou ki pral genyen pou al fè entèvansyon, paske nou pa ka kite mesye bandi Vilaj de Dye yo pran kontwòl peyi a. Fòk te gen dispozisyon ki pran pou remonte moral mesye sa yo, men ou santi se politik ki te vin regle nan deklarasyon prezidan Covington, m pa konn sa w panse. Bon, deklarasyon prezidan pou mwen, m pa menm wè l sur le plan politique, mwen wè plis ke se tankou yon moun ki pou mwen pa nan plas li. Paske deklarasyon m tande prezidan an fè a, se tankou yon timoun ki chita lakay li apre dram nan k ap pale. Li pa pale ak fèmte, li pa pale tankou yon chèf deta ki li menm ap bay premye sinyal la, ki ap pèmèt ke polisye a kote li ye a santi li t ap defann patri a. Men m santi prezidan ap pale tankou moun ki gen dòmi nan je, tankou moun ki dekouraje. E jodi a se yon prezidan m estime l ap pale ki prèske di l pa kapab ankò, bagay yo twòp pou li nan sa l ap viv la. E sa n sot wè a pou nou zòt, li depase kòmantè. Pa gen kòmantè k ka fèt sou sa, lè w gade polisye yo mouri jan yo mouri a. Gen nan yo, jiska prèv di kontrè, yo ta dwe di n se pa yo, men m tande de voice kote de polisye ap mande ranfò, yo pa jwenn. Si n konnen n voye yon gwoup polisye al nan operasyon konsa, nan zòn yo di nou ki pi danjere nan kapital la, mwen panse l t ap klè, otorite yo t ap pran de dispozisyon pou gen de bakòp lapolis ki la, otomatikman mesye yo di yo an danje, epi yo debake, jiskaske mesye yo echwe nan operasyon an, epi sa rive. Epi anplis, anpil moun ap kesyone tou, kesyon estrateji nan nivo lapolis la. Kòman polis la fè prale anba a, li pa menm enfiltre nèg yo, li pa gen enfòmasyon. Sa se yon lòt bagay ki ekstrèmeman grav. E si yo, jan yo di l la, se rive yo rive, se nan set-up mesye yo pran, kon kapèt jan yo di a, poutan anba a li menm gon twou, mwen panse gen ansanm de lejète nan operasyon sa a, men depi aswè a, Léon Charles te dwe bay demisyon l nan tèt PNH la. Nou pral rantre sou sa talè. Joseph Jouthe, tout moun ap di demisyone, pa demisyone, mwen panse aswè a, piblikman, nou t ap wè demisyon l, paske si misye li nan yon peryòd de gras, Palè Nasyonal pa vle wè l, li te dwe pwofite moman sa a ki t ap pèmèt li byen soti, paske sa n ap gade la, li grav, nèg ak gwo zam nan men yo, e zam nèg yo gen nan men yo, se kòmsi jodi a la, nèg yo vin pi double nèg Vilaj de Dye yo, paske yo vin genyen plis zam nan men yo, yo gen menm cha nan men yo, pa gen ki p ap di on aswè nèg yo pran cha sa yo soti, ou pa konn ki malè yo ka fè avè l non, ou pa konn ki dega yo ka fè avè l, e gad nan kisa otorite yo mete n. Efektivman, sitiyasyon an vin pi konplike ke jan li te ye avan mesye sa, paske n ap gade nan videyo a kantite zam mesye yo jwenn nan cha lapolis, yo genyen cha blende k nan men yo, e ou santi tou se yon viktwa yo pote, sa pral ranfòse kapasite yo. Men sa ki pi grav nan videyo m t ap gade yo, Covington, se timoun, yon seri de timoun, m ap gade yonn nan nèg ki devan cha, pye nèg la tou kwochi, pa menm ka mache, ak ti sapat nan pye yo. Se kòmsi jounen jodi a sitiyasyon nou twouve nou la, genyen yon lekòl anndan Vilaj de Dye. Jèn timoun ki nan 14, 15 an k ap gade sa k ap fèt la la, yo pa genyen yon modèl a swiv, se bandi sa yo ki pral modèl yo, e se yon bagay ki pral la pou dèzane ankò, si pa gen dispozisyon ki pran pou kwape mesye sa yo, pou mete yo nan prizon, epi akonpaye moun ki rete anndan vilaj la pou bay yon lòt altènativ, pou yo konprann ke se pa bandi, se pa zam ki sèl fason yo ka soti nan lamizè, yo ka defann tèt yo, ba yo posibilite pou ale lekòl, akonpaye moun ki anndan pou retire sitiyasyon nan, pou retire popilasyon nan sitiyasyon kote n ye jounen jodi a. Mwen se tou, ta sipoze gon konsyans ki pran bò kote politisyen nan peyi a, pou mesye yo konprann mete zam nan men bandi, itilize kidnapè, se pa sèl fason on nèg ou ka aksede o pouvwa, men gen lòt fason, se pa avèk pawòl, avèk pwogram ou ka aksede o pouvwa. E jounen jodi a la, pa gen, se yon sitiyasyon ki vrèman difisil, e lè w ap analize l, pou retire zam sa yo nan men mesye yo, se pa yon bagay ki pral fasil an okenn fason. Mesye yo konnen ke si yo pran zam nan men yo, se lanmò, e yo p ap remèt zam nan men yo. Ou ka santi se yon sitiyasyon ki vrèman konplike, e n poko wè kòman Jovenel Moïse, e ki pa gen lejitimite, ki pa gen mwayen, se vre misye anonse lame Dayiti, lapolis pral fè entèvansyon, men nou poko wè kòman entèvansyon sa pral fèt pa rapò avèk zam mesye sa yo gen nan men yo jounen jodi a. E Jovenel tou nan deklarasyon l ou santi ki akize dyaspora, l fè konnen ki voye zam, ki voye zam avèk bal bay mesye yo. Se yon sitiyasyon nou panse ke ki vrèman grav pa rapò avèk jan bagay yo ye anndan vilaj. E se pa Vilaj de Dye sèlman, men gen anpil lòt kote, e Gran Ravin, jounen jodi a, depi se moun yo kidnape, se anndan Gran Ravin yo ale ansanm avèk yo. Nou panse ke fòk gen dispozisyon ki pran, peyi a pa ka rete nan jan li ye jounen jodi a. Bon, m panse sa tèlman grav e ankò li, m pa menm wè ki mo n ka kalifye l. Lè prezidan an di dyaspora voye zam, mwen m pa gen okenn pwoblèm. Konbyen moun yo arete? Si dyaspora voye zam, zam yo rive pase, prezidan ap dakò se feblès pouvwa l ap dirije a. Se feblès gouvènman l lan. Paske se leta ki gen kontwòl pò, ayewopò yo, kote zam yo pase e fwontyè yo, se ladan yo pou zam yo pase. Si yo pase, se leta ankò k pa fè travay li, se moun k ap dirije yo k pa fè travay li. E sa n gade la jodi a, Li mande pou bay yon repons. Men ki repons yo pral bay, mwen pa konnen. Se lapolis ki pou chita pou l konnen ki fòm de repons li pral bay. E lòske nou gen de inite tankou SWAT ki viktim jan yo viktim nan, e ankò gen de imaj, mezanmi, nou pa menm ka gade yo paske imaj yo, yo se de imaj ki, m kapab chokan. Men jodi a, kisa nou bezwen? Nou bezwen de moun ki yo menm di nan plas kote yo ye a, yo te vini pou dirije, yo ka dirije. Sa k pase Vilaj de Dye jodi a, li merite ke de moun ki te nan pòs yo ki di yo bay vag. E chak jou m toujou di sa, lè prezidan rete la, li rete la jis pou l fini yon manda oubyen li rete la nan enterè peyi a? Mwen m di, admettons, ou ta di pouvwa w pa fini, men kòmanse travay ki kapab montre ti tan w ap fè la, ou make l. Men tan prezidan ap fè la pa itil nou anyen, li pa itil peyi a anyen. E ankò, mwen wè lentènasyonal plis konnen peyi a ke nou. M ap gade e Pamela Ann White, kòm nou konnen fè anpil tan nan peyi a, ou konnen l tou, fè entèvyou avè l deja. E sa l di yo, se reyèl. E l di jan peyi a ye la, 1, li pa wè kòman peyi a ap fè soti pa rapò ak kesyon nèg ak zam nan, e ankò, li pa wè kijan enstitisyon yo deja fini, li pa wè kijan yo kapab fè pou gen yon tranzisyon kredib nan yon peyi konsa. E tout kote nou vire bagay la, nou wè li grav. E m panse otorite yo dwe pran de dispozisyon nesesè pou wè kijan yo kapab rezoud pwoblèm nan. Pwoblèm sa n ap konnen la, e pa jodi a n ap konnen l, nou konnen l lontan. Vilaj de Dye gen lontan tout moun konn se la yo konn ala moun. Jodi a m tande Gran Ravin tou, e mesye yo gen cha. Jodi a lè lapolis pral fè yon lòt entèvansyon anndan, fò l pi dedouble, paske mesye yo gen cha. Kounye a yo ka chita nan cha yo tou y ap tire sou lapolis. Efektivman, e m dakò avèk ou sou pwen sa, paske fò n pa bliye, Vilaj de Dye twouve l nan yon zòn ki estratejik, kote ke li difisil pou lapolis rantre, yo menm yo plis ka soti ke lapolis rantre. Alò, jan m t ap di l toutalè a, m santi tou, e, alò, sa m di a gen dwa pa sa, men m panse ke popilasyon an tou anndan vilaj la, yo vin twouve yo nan yon sitiyasyon entre le marteau et l'enclume, paske yo pè pou bandi yo pa touye yo, e yo vin nan yon sitiyasyon kote ke yo pa ka ede lapolis, men se lapolis oubyen se gouvènman li menm ki pou pran dispozisyon pou chache enfiltre mesye yo. Paske nenpòt jan lapolis fè entèvansyon, se pa yon bagay ki pral fasil pou rive trake bandi sa yo pa rapò avèk jan sitiyasyon an li prezante jounen jodi a. Fòk nou gen yon gouvènman ki pa sèlman baze sou fè politik, fòk nou gen yon gouvènman ki sevè, se yon gouvènman tou ki pa sèlman baze sou pale anpil. E lòt bagay ki enpòtan tou, se pou yon gouvènman tou ki itilize mesye yo lè li bezwen yo, epi lè mesye yo ap fè dezòd, paske lè w te ba yo lejitimite, lè w te sèvi avèk yo, paske fòk n pa bliye gen anpil rapò dè enstitisyon entènasyonal oubyen òganizasyon lokal tou, òganizasyon dwa imen yo, ki fè konnen ta sanble gouvènman itilize mesye bandi yo pou fè moun pè, pou entimide moun pa rapò avèk jan dezòd ap fèt nan peyi a. Sa vle di lè w konn itilize mesye sa yo, lè pa egzanp moun tankou Fednel Monchéry, Rigaud Duplan, Pierre Richard, ansyen delege delege depatmantal Lwès, ap itilize mesye sa yo pou fè egzaksyon sou popilasyon an. Jounen jodi a la, lè mesye ap fè dezòd, l ap difisil pou vin e pale avèk yo, paske se ou ki te konn mete zam nan men yo, se ou ki te konn al fè rankont ansanm avèk yo nan baz pou ba yo inifòm lapolis, pou mennen bakòp lapolis ba yo, nèg tankou Barbecue, lè se ou ki te konn ba yo lajan, ki te konn peye yo, l ap vin difisil jounen jodi a la pou retire zam nan men yo pou pale avèk yo. Se vre prezidan anonse pral gen dispozisyon ki pran, li rete pou nou wè ki dispozisyon ki pral pran, men m panse ke se yon sitiyasyon. Men jan n di w la, e pwoblèm nou se fason prezidan ap pale a. Prezidan pa pale an chèf deta, li pa pale an moun ki montre pral genyen yon fòs ki pral aji. E la, polisye yo ap soufri sou kabann lopital, sa k la yo gen k mouri. E imaj yo, yo chokan, sa m t ap gade yo. E anplis de sa, jodi a, nou panse otorite leta yo dwe montre nou yo gen kapasite pou rezoud pwoblèm nan. Jodi a, senp sitwayen an, li vin santi l plis menase ke jamè. Ann di gen desizyon k te pran pou di yo pral konbat kidnaping, yo di ke se yon vit tente. Kounye a kote vit tente a, nou wè l pa pwoblèm. Si lapolis al fè yon operasyon Vilaj de Dye, li echwe jan l echwe sa a, jodi a nèg yo, di pwendvi kominikasyon menm, yo pran kontwòl sa nan men lapolis. Ki fè yo pran kontwòl la, jodi a, se yo k met foto deyò, yo k ap di men sa ki fèt. Sa vle di, y ap kreye panik menm nan kan PNH la, y ap fè moun pè. Se sa k fè nou wè sou rezo yo, nou wè kote yo di polisye ap revèt inifòm. Se yon panik ki kreye. Otomatikman sa rive, te dwe gen yon mesaj ki fò bò kote wo eta majò PNH la, bò kote prezidan an ki li menm se ta chèf dè chèf la ki montre mesye yo sa k rive a, li p ap pase pou granmesi, dispozisyon pral pran. Men lè n gade sa prezidan ap di e n tande, nou wè pwoblèm nan poko sou wout pou l rezoud. Non, nou poko. E sa vle di, li mande jodi a, dwe gen dispozisyon ki pran. Dispozisyon k ap pran yo, dwe pran avèk de moun ki yo menm mete yo an mezi pou rezoud pwoblèm nan, e de moun ki gen kapasite, e nou panse kesyon Vilaj de Dye a, gang ak zam yo jodi a, ki li menm anvayi jan yo anvayi. Paske ann gade, n ap gade foto yo la, nou wè nèg yo bann nèg a sapat nan pye yo. Epi zam ki nan men yo a ka achte plis de 20 milyon sapat, sapat ki nan pye nèg la. Paske sa k nan pye nèg la e bagay ki ka vann 500 goud. Men nèg la, alòske nèg sa a li menm, li gon zam nan men l ki vann plis ke 30 a 40 mil dola. Enben, lè sa rive, ki kote responsabilite a ye? Gen moun ki panse se al fè yon ratibwazay, kraze Vilaj de Dye nèt. Menm si yo kraze Vilaj de Dye nèt, n ap retounen gen bandi. E jan anpil zanmi di l, e mwen jan m toujou di l, menm koz yo ap pwodui menm efè yo e nan menm sikonstans yo. Paske mwen m fè anpil eksperyans, m te Gonayiv tou, mwen wè kote lè nèg ap goumen, nèg gen zam nan men yo, epi popilasyon an li menm li la, l ap bat bravo. Lè l ap bat bravo a, e se paske kote l ye a, li panse se lapolis ki vin anmède l. M te la wi an 2004, m tou piti, lè m Gonayiv, mwen wè popilasyon ap bat bravo lè bandi Gonayiv pran lapolis ap touye yo. Men poukisa? Se paske yo fè kwè popilasyon an se pou yo y ap travay, e popilasyon an li menm, li deja la, li pa gen pwoblèm. Epi tou, menm si yon nèg te kont, li pa ka di l kont, pita yo pral pran l wi. Yo pral pran l. Sa vle di nou anfas yon dilèm. Se vre, nan tout operasyon ap toujou gen domaj kolateral, men fòk nou pran tout prekosyon nou pou n evite mwens kas. E se sa k fè, gen de moun ki ekri sou sa, se sa k fè m toujou di nou pa gen pwoblèm refleksyon. On nèg kon Michel Soukar, depi 2004, ekri 1994, 2014, 20 ans d'histoire du médiat. E l pale de sa menm. Li di, si n retounen jan l ye la, jan l wè gang ak zam te kòmanse nan peyi a, sa pa t gen anpil, li di, men ki katastwòf. James Olivier, dènyèman la fè tèz doktoral sou kesyon gang ak zam nan peyi a. Sa vle di, pwoblèm yo poze deja, se ki aksyon k pral fèt. Ebyen, pou aksyon yo fèt, nou panse nou dwe gen moun ki nan plas yo, nou dwe gen otorite ki nan plas yo, ki montre n yo gen kapasite. E kapasite sa a, se pa konsa li pral vini. Otorite nou yo, nou santi yo manke nan responsabilite yo, e se sa k fè, mwen menm, m te pran egzanp sa a pou anpil moun. E jodi a, responsabilite a, nou dwe chache l tout kote. Mwen raple m nan dat 13 novanm 2017, on bagay nan kolèj Maranatha. Kolèj Maranatha, ki sa k rive? E gon bagay ki rive, e jan m t ap di n, nan dat 13 novanm 2017, gen yon bagay ki rive nan lekòl Maranatha, e m pa konn si w tande m, paske m santi gen de difikilte. Wè, jan n t ap di talè a, paske te gen ti difikilte teknik, nou raple nou, nan dat 13 novanm 2017, Kolèj Maranatha, Gran Ravin, gon sitiyasyon k pase. Kisa k pase? Lapolis al mennen operasyon, men lè lapolis rive sou plas, li pran nan yon gètapan, bandi tire, epi kisa k pase? Pandan bandi yo tire a, genyen menm 2 polisye ki mouri sou plas, genyen lòt polisye ki yo menm rive blese. Men lapolis tou te genyen direktè lekòl la lè sa yo te maltrete anpil, e anpil rapò soti mete polisye yo an difikilte. Men m panse lè sa, de preferans, si yo te montre polisye yo te manke pwofesyonèl, li t ap pi bon, olye ke yo te fè gen de polisye nan lè a ki te menm rive mawon. Ban m ba nou egzanp sa a. Si otomatikman operasyon sa a te fin fèt, epi yo te, de preferans, gade ki sa k te kapab fèt pou rezoud pwoblèm nan, men se pa bay polisye yo pwoblèm. Otomatikman yo di anpil bagay sou polisye yo, se kòmsi se yon masak ki te fèt, anpil gwo pawòl di, enben ki sa k vin pase? Anpil polisye nan mawon, anpil polisye vin pè, enben, 2, pral gen 3 zan aprè, an 2020, mwen pral tande, desanm 2020, lekòl sa a fèmen, lekòl la fèmen, bandi pran kontwòl li. Alòske anvan, nou t ap di, pwoblèm ki te genyen, se pa t bandi, lapolis te fè de bagay li pa t dwe fè. M dakò nan lè a lapolis pa t pwofesyonèl nan sa l t ap fè a. Si lapolis pa t pwofesyonèl, fò n dakò pou n di l. Men, li klèman, e fò n di klèman tou, lapolis te manke pwofesyonèl, men yo te di de bagay sou lapolis yo pa t dwe di tou. E sa kapab fèt jis kounye a, mete de polisye an difikilte nan lè yo pral mennen operasyon. Kisa pou n di jodi a? Lòt pawòl, nou tande anpil moun t ap pale di premye minis Joseph Jouthe li demisyone. Premye minis Joseph Jouthe, nou te di l nan yon pòdkas jodi a, pa demisyone. Nan konsèy dè minis ki fèt mèkredi a, premye minis Joseph Jouthe, li menm, li te gon yon dyèl avèk Reynald Luberice, lè m di sa, yon konsèy dè minis ki te chofe anpil, kote premye minis lan estime li te pran yon desizyon, desizyon sou afè tèt yo, pou li menm ki bon, Reynald Luberice di li ilegal, kote misye di m te voye yon korespondans ba ou pou pibliye, Reynald Luberice di m pa t ap janm pibliye l paske li ilegal, e pandan diskisyon yo, premye minis lan menm anonse li kapab bay demisyon l, li rale yon fèy li te genyen nan valiz li, otomatikman li rale fèy sa, li di demisyon l ki la, li kapab bay li nenpòt ki lè. Men pèsòn moun pa t wè sa k ekri nan fèy sa. Pèsòn moun pa t wè l, e premye minis lan remet fèy li nan valiz li ankò, epi li kontinye. Enben, lòske l kontinye, yo estime premye minis lan t ap fè yon cho pandan konsèy dè minis lan. Li pa t sou demisyone vre, li t ap fè yon tankou si l te demisyone, li t ap ekri lèt demisyon l bay li. E ankò, li te rankontre ak prezidan an anvan menm li vin nan konsèy la. Li ta tou di prezidan an m demisyone. E lòt bagay ankò yo rapòte premye minis lan tou pran abòt anpil minis. Men lè sa a, ki minis yo di li t ap pale? Li t ap pale a Rockfeller Vincent, li t ap pale tou a minis travo piblik la. Men li te vle pale a Mathias tou piti, men m pa konnen se, men minis travo piblik la, ki se Nader avèk minis jistis la, li pale avè yo. Anvan minis jistis la te di, on moun ki nan lari, lapolis kanpe w, montre l ou te peye DGI, depi w montre otorizasyon DGI, ou ka ale. Se, premye minis la di, se gen minis la ki bezwen djòb li, li move, li fache, li di anpil pawòl. E prezidan an apre, di sa Reynald Luberice di yo, se gon pwen de dwa ki evoke, fò nou gade l pou n avanse, men li pa t pran pozisyon. Men se konsa bagay la fini. Pa gen okenn demisyon premye minis lan bay. Premye minis lan jis t ap jwe ti tato, t ap eseye wè si la gen senpati tout moun, si sela. Men lè premye minis lan soti, fò l dakò menm prezidan an pa t sou bò l. E se sa k fè n di, apre sa k pase Vilaj de Dye a, kòm chèf CSPN nan, nou panse premye minis lan te dwe itilize sa pou l retire kò l, paske palè pa vle wè l. E si palè pa vle wè w, kòm otorite, n ap mal pase nan moman an, pa gen anyen n ap regle. Se pi bèl moman pou misye ta retire kò l, se sèl konsèy mwen menm mwen ka ba li nan moman sa a. Men sou kesyon m tande premye minis demisyone, pa gen sa jiska moman n ap pale la, 10 è 3 minit, Joseph Jouthe pa demisyone. Bon, m panse ke pa gen moun ki pran Jouthe o serye, alò n ap ekskize oditè yo, te gen yon ti pwoblèm teknik ki te yon ti jan koupe live la, men nou retounen. E nou panse ke depi Jouthe te monte o pouvwa la, premyè deklarasyon li fè, se te yon deklarasyon popetwèl, e jouk jounen jodi a montre ke se yon premye minis popetwèl ki pa vrèman ka pran okenn desizyon, e sa fè menm minis li yo pa respekte l tou. Paske jan w sot di l toutalè a, Reynald Luberice, misye gen plis pouvwa pase Jouthe, lè yon premye minis fè yon deklarasyon konsa kote ke nou nan yon sitiyasyon ki trè difisil, w ap wè genyen Reynald Luberice ki soti pou kontredi sa premye minis la di. E premye minis la tou, kesyon vin rale lèt pandan w ap fè yon deklarasyon, alòske w konnen ke ou pa t an mezi pou demisyone, nou konnen Ayisyen pa demisyone konsa, se revoke pou yo revoke, menm si nèg la pa ka bay rezilta, li p ap demisyone, se revoke pou yo revoke l, nou panse ke se vrèman grav, e mesye yo jounen jodi a yo pa an mezi pou yo bay rezilta, nou panse ke peyi a li pa ka rete konsa jan li ye jounen jodi a, nou bezwen moun serye, nou bezwen moun ki gen sans de leadership, nou bezwen moun ki lè yo di yon bagay ki ka fè sa yo di a, epi pou bay popilasyon an souf. Paske n ap fè fas ak anpil pwoblèm. Gen kesyon enflasyon, gen kesyon bandi, kidnaping ki tout kote nan peyi a. Nou panse ke jounen jodi a la nou pa ka nan jwèt politik. Opozisyon an tou li koupab nan jan sitiyasyon ye jounen jodi a, e gouvènman an tou li pa an mezi pou reponn ak sitiyasyon an, li pa an mezi pou rezoud pwoblèm nan. Nou panse ke popilasyon an nan ka sa a sipoze fè tande vwa yo, popilasyon nan ka sa a sipoze bay repons, e sa tou montre ke nan eleksyon ki pral gen pou fèt nan peyi yo, si eleksyon ap fèt nan ane sa a, ta sipoze gen plis travay ki fèt nan popilasyon an pou konnen kòman y ap vote, ki moun y ap vote nan pwochèn eleksyon. Nou panse ke peyi a pa ka rete jan l ye jounen jodi a, fòk genyen solisyon ki pote pa rapò avèk jan n ap viv jounen jodi a la. Efektivman, fòk gen solisyon ki pote. Nou anfas yon premye minis ki te sou blòf e nan konsèy dè minis sa jan n di a, men li klè jodi a pou Palè Nasyonal, premye minis Jouthe se yon moun y ap konjige o pase, paske si apre konsèy dè minis lan misye soti redwi, misye fè plizyè tantativ, ou konnen misye dèfwa konn vle montre l awogan sesi sela, nou wè nou pa tande, sa vle di Jouthe pou yo menm se yon bagay ki deja fini, menm si n di Jouthe li menm li te tire pwen sou anpil lòt minis, sof ke y ap chache moman an paske yo ta anvi gen yon dyalòg, men chak nèg nan palè a ap eseye wè kiyès yo ta gen nan pòch yo ki yo menm te kapab vini premye minis nan moman n ap pale la. Se yon sitiyasyon pou nou zòt ki montre jan peyi a tou se nan ba nivo n ap dirije. Men sa ki enpòtan pou n souliye, Ton, demisyon Jouthe Joseph pa pral rezoud pwoblèm nan. Se vre, misye pa vrèman montre li gen leadership, se yon prezidan ki toujou ap jwe. Nan semèn nan, n tande yon deklarasyon l te fè, kote ke yon kesyon de bwa yo pral bay bandi, yon deklarasyon n twouve ke ki pa t apwopriye pou langaj yon premye minis, m pa raple m vrèman jan l te di l la. Gen de bwa, l ap bay opozisyon an bwa tou. Efektivman, m panse ke langaj sa pa t apwopriye. E misye toujou ap itilize yon seri de langaj an jwèt. Pa egzanp, li te pale de bandi yo k ap plede rele l. Paske ou pa ka premye minis pou w ap vin di m bandi ap plede rele w. Kòman bandi yo fè gen kontak ou? Kisa yo di ansanm avèk ou? Poukisa ou pa an mezi pou ta trake mesye sa yo oubyen negosye ansanm avèk yo pou bay popilasyon an souf? Nou panse ke se vre Jouthe li pa montre ke li ka fè djòb la, men kesyon demisyon an la oubyen Palè Nasyonal fòse l demisyone, a kisa sa pral sèvi? Ki moun sa pral ede? Èske l pral ede Jovenel? Sa k pi grav nan kesyon Marc-André se ke gade sa k pase Vilaj de Dye. Olye nèg k ap dirije nou yo montre yo a la wotè pou dirije peyi a, gad ti konfli yo genyen sou yon kesyon kidnaping, tent, èske l te pran konsèy dè minis, li pa t pran. Y ap rezoud ti pwoblèm pèsonèl yo pandan peyi a ap soufri. Grand majorite popilasyon ap soufri. Moun yo bezwen soti, yo pa ka soti al nan aktivite yo. Bandi ak zam fin ap teworize yo. Ou panse ti pwoblèm sa nou te bezwen nan peyi a? Nou pa t bezwen distraksyon sa. E ankò, sèl sa m di tèt mwen, m poze yon kesyon, m di, men kiyès k ap fè kominikasyon pou mesye opozisyon yo tou? Mesye opozisyon yo depi kèk tan la a kite se pouvwa ki yo menm ap bay dosye. Chak sa pouvwa a bay, y ap vin yo menm reyaji sou li nan radyo. E kant y ap reyaji sou li nan radyo, tan ap pase, yo menm ki t ap di manda Jovenel Moïse fini an, ou vin wè yo aksepte l jan yo pa, san yo pa rann kont paske y ap vin fè kòmantè sou desizyon Jovenel Moïse pran, se pa sou desizyon yo menm yo pran, alòske yo te gen yon prezidan yo menm yo di yo dezinye. Ou te fè yon pwen ki enpòtan toutalè a pa rapò avèk kesyon òganizasyon dwa imen yo. Mwen menm, mwen se yon moun, m te ka di, ki pwòch òganizasyon dwa imen yo. M apresye travay y ap fè. Men m panse ke lè gouvènman an fè yon bagay ki bon oubyen lè gouvènman an, menm nan opozisyon an tou, se vre nou nan opozisyon, men nou sipoze an mezi, lè gouvènman fè yon bagay ki bon oubyen lè gouvènman ap fè yon bagay nou panse ki nan enterè popilasyon an pou nou kore l. E ou te pran egzanp lekòl la kote lapolis te fè yon entèvansyon, e gen anpil polisye ki te nan mawon pa la swit. Nou panse ke jounen jodi a la, sa k ap fèt nan Vilaj de Dye a, òganizasyon dwa imen yo gen pou wè ladan l tou. Efektivman, sa k ap fèt nan Vilaj de Dye jounen jodi a la, òganizasyon dwa imen yo gen pou wè ladan l tou. Se vre, yo toujou ap denonse lè lapolis fè yon seri de entèvansyon. Mwen menm tou, m konn denonse paske gen anpil polisye ki pwofite de zam nan ki nan men yo a pou fè yon seri de egzaksyon sou popilasyon, men an menm tan tou, se lapolis ki fòs legal, se lapolis ki la pou pwoteje, sèvi popilasyon an. Lè bandi ap fè yon seri de bagay, nou sipoze bay polisye yo mwayen, nou sipoze sipòte polisye yo, paske se pa yon travay ki fasil. Polisye a, depi l gen zam nan men l, bandi a gentan idantifye l, kòm bandi yo toujou rele polisye yo Babilòn, bandi a toujou anvi atake polisye a. Nou sipoze mete de kad legal ki pou pwoteje polisye yo lè yo fè yon entèvansyon konsa. Si genyen de dega, si genyen kote moun nan popilasyon, dega kolatero ki fèt, pou polisye a li menm an pèsòn, pa gen okenn pousuit jidisyè ki kont li, menm jan sa fèt Ozetazini. Lè polisye al fè yon entèvansyon konsa, si genyen moun nan popilasyon an inosan ki viktim, li gen anpil fason yo pral gade èske polisye a te touye inosan sa delibereman oubyen se nan kad echanj ki t ap fèt, e moun nan mouri, lè sa polisye a pa gen okenn pousuit jidisyè ki ka fèt kont li. M panse ke òganizasyon dwa imen yo sipoze pafwa pran yon ti rekil, chita yon kote, kite gouvènman oubyen kite lapolis fè entèvansyon l pou evite bandi yo panse ke yo gen moun ki pou pale pou yo lè lapolis li fè yon entèvansyon. M panse ke sitiyasyon jounen jodi a, mwen menm, li revòltan, li revòlte m. M ap gade imaj polisye yo, li fè m mal, se te ka kouzen m, se te ka frè m, se te ka fanmi m, kote de bandi ap trennen kò mesye yo, yo pran cha, yo pran bal, nou panse ke se grav e jounen jodi a nou pa ka rete konsa. E menm opozisyon an tou, ou ka santi mesye opozisyon yo, yo pa vrèman di anyen. Èske yo pou oubyen yo kont sa k ap fèt la, yo menm tou yo kontribye ladan l. Monchè, m wè yon tweet zanmi m André Michel ki pale, ki di li menm se ke se kòmsi l di pouvwa a te voye ekspoze polisye yo. Èske, m te wè tweet sa tou, èske se yon bagay nouvo oubyen se yon ansyen? Li sou kont li, m wè l. Li fè l jodi a. Li fè l. Men èske misye te gentan konnen, èske l te gentan konnen dega ki anrejistre nan kan lapolis? Oubyen èske se pa yon tweet ki te prematire ki fèt? Mwen menm m te yon ti jan sispèk, m t ap di tèt mwen, èske se pa yon photoshop? Paske m pa ka kwè nan yon sitiyasyon kote gen de polisye ki tonbe, gen nèg ki lopital epi pou André Michel ta fè yon deklarasyon konsa. Non, sa tweet m te wè a, paske gen plizyè, genyen nan yo se photoshop, men sa ki jis kounye a, si w al sou kont Twitter misye w ap jwenn li, kote l di yo voye mesye yo Vilaj de Dye, e gouvènman te gentan konn sa l ap fè, yo te gentan menm bay enfòmasyon ak bandi yo sou polisye yo. E sa li menm, mwen wè li sou kont misye efektivman, men m panse pou mwen menm ki pa bon, se iresponsab, paske lè w fè yon deklarasyon konsa, fò w ta kapab vini ak prèv yo ki montre ke efektivman ou gen eleman de enfòmasyon sa yo, paske lè w fè sa, se kòmsi ou frajilize polisye yo, ou kapab fè polisye pa janm vle al nan operasyon nan zòn sa, di gouvènman an ap bay enfòmasyon. E lè sa kounye a, se pral yon veritab dezòd jeneralize e ensekirite a kapab plis, bandi yo menm yo bezwen plis teren. Epi lòt kesyon ankò, mwen menm, m te pran egzanp Maranatha ki te m di nan kolèj Maranatha sa k te pase a, e 2 zan aprè lekòl la, mandan yo t ap di se pa t bagay bandi, lekòl la pral oblije fèmen. Paske bandi yo pran kontwòl lekòl la, yo fè baz yo ladann menm, lekòl la fèmen, timoun nan zòn nan ki te lekòl gen ki pa menm ka al lekòl. Alòske anvan, si yo te metrize sitiyasyon pi byen, se vre yo te kapab di lapolis te fè de fot pwofesyonèl nan moman l t ale a, men pa t kouri di masak, kouri di se eksprè polisye yo fè, paske nou gen yon pwoblèm ak yon rejim, nou fè sa. Mwen menm, se sa k fè dèfwa m pran de angajman. Gen yon òganizasyon nan moman an, pou mwen m panse k ap fè yon travay serye, ki se FJKL, Fondasyon Je Klere. M panse Marie Yolène Gilles ap li menm dirije nan moman an, mwen panse yo dwe akonpanye yo plis. Paske lè yo fè yon rapò, ni moun ki nan kan yo, ni moun ki pa nan kan yo, yo di sa k egzat la sou yo. Gen de moun ki konn panse swa sipòte m ap sipòte, non. Mwen menm, m panse, m fè tout tan m lontan, m rete kwè gen ansanm dòganizasyon k ap fè de travay serye. Men kant m wè sa yo te di m an 2004, sa yo di m an 2009, kon 2016 rive, se pa li y ap di m, e se menm moun yo yo t ap pale de yo jiskaske gen de rapò jodi a yo efase yo, paske yo te disponib sou entènèt la, mwen di non, sa nou pa ka ladan l, fò nou dakò, nou rive nan yon sosyete, sa yon moun te fè k pa bon, nou di l pa bon pou nou kapab avanse. Lòt dosye nou dwe manyen, se ke nou wè sa nou te kapab rele responsab depatman Deta ki li menm rive te devan Kongrè a, anpil moun t ap tann ki sa k pral di, ki sa k pral pase, je tout Ayiti te brake, lè m di Ayiti, sitou Ayisyen k ap viv aletranje, ki renmen branche politik yo, pou konnen ki sa mesye Antony Blinken ta pral di devan Kongrè a. E misye ale devan Kongrè a, li pale, li di klèman, yo menm y ap siveye pou gen eleksyon ki fèt ann Ayiti pou renouvle pèsonèl politik la, e li di eleksyon sa yo ka fèt nan mwa ant septanm e novanm, li pale de eleksyon lejislativ ak prezidansyèl. Li di se tout kominote entènasyonal la ki pral met pwa yo nan balans lan pou eleksyon sa yo onèt, padon, kredib, demokratik. E te gen yonn nan senatè yo ki li menm se Andy Levy, m kwè, ki li menm fè anpil diskisyon avèk sekretè d'Eta, di l, jan peyi sa a ye la, kòman eleksyon kapab fèt ladan l avèk yon prezidan konteste, yon prezidan k ap fè yon ansanm de dezòd e di prezidan ap gouvène pa dekrè. Ann di responsab depatman Deta, sa nou te ka di nan peyi n, minis afè etranjè a, li di, menm jan avè w, nou enkyete. Gouvène pa dekrè a, nou pa dakò l. Anbasadris nou ann Ayiti, nou ba l lòd kote l denonse sa. Nou menm tou nan depatman Deta, nou denonse l. Men sa k priyorite pou nou menm, se pou eleksyon òganize ane sa a, pandan eleksyon ap òganize pou renouvle pèsonèl politik la. Bon, misye fè deklarasyon e pou nouzot, se yon deklarasyon ki montre klèman Lèzetazini pa nan kesyon manda Jovenel Moïse fini an pou yo menm. Pou yo menm, manda a pa. M panse ke nou fè anpil entèvansyon sou pozisyon Lèzetazini anvè Ayiti. Politik afè etranjè Etazini anvè Ayiti, li pa chanje, malgre gouvènman chanje, men se menm penpenp lan k ap kontinye, paske pa bliye Ayiti pa yon priyorite pou Etazini nan moman an la. Mesye yo pa pral janm rantre nan lojik pou chanbade gouvènman, pou nou vini avèk yon gouvènman de tranzisyon, alòske n konnen byen gouvènman de tranzisyon an, li pa pral an mezi pou ta fè eleksyon nan fen ane a pou pèmèt yon nouvèl administrasyon rantre 7 fevriye 2022. E lòt bagay ki enpòtan tou, jan m te di l tou, mesye opozisyon yo pa mete devwa yo pwòp, yo pa fè lòbi nan Washington, paske kit ou vle l, kit ou pa vle l, Etazini li jwe yon gwo pwa nan balans nan kesyon politik nan peyi Dayiti. Gouvènman ameriken, anbasad Lèzetazini, ou ka wè, lè gon bagay yo pa dakò avèk li, yo fè yon tweet, yo pran yon pozisyon, epi gouvènman li menm, li aji, paske pa bliye, nan kesyon òganizasyon eleksyon nan peyi Dayiti, bayè entènasyonal yo, Lèzetazini, li jwe yon gwo wòl ladan l nan finansman eleksyon yo. E nou toujou di l ki finans kòmande, moun k ap finanse a, li gen pouvwa, li genyen yon wòl li jwe. Men yo pa pral janm ouvètman di pou Jovenel Moïse li kite gouvènman an, se t ap yon desizyon antidemokratik, paske pa bliye Lèzetazini, se vre yo gen pwoblèm lakay yo, y ap bat pou yo met yon demokrasi, y ap vann yon demokrasi lakay yo ki pa genyen l, men imaj yo vle pwojte, se gouvènman demokratik ki la pou sipòte tout demokrasi, se kòmsi yo se polis mond lan k ap mache al fè lalwa tout kote, yo pa ta pral janm ouvètman di pou Jovenel Moïse la ale, menm jan y ap fè l Venezuela oubyen y ap fè l Kiba, nan anpil lòt peyi, yo pa ta pral janm di ok pou Jovenel ale, pou gon gouvènman de tranzisyon ki fèt. Nou panse ke se mesye opozisyon yo, si yo ta vle gouvènman an pran dispozisyon, men pran pozisyon pou yo, se travay pa yo pou yo ta fèt, eseye enfiltre, rantre, fè lòbi nan Washington, chache gen kontak de senatè, de depite e reprezantan nan chanm e depite a nan Sena a pou ta fè lòbi pou yo pou kapab chanje pozisyon gouvènman ameriken an. Men se pa al fè manifestasyon devan anbasad amerikèn, jan Moïse Jean Charles toujou fè l, nou toujou denonse konpòtman sa, al tire wòch, lè sa a, ou fè mesye yo pa ka fè w konfyans e nenpòt ti bagay ki pase se viza y ap koupe e n konnen kòman mesye yo sansib pou viza yo. Nou panse ke e ann pa atann nou, pral gen lòt dispozisyon ki pran, mesye yo, y ap ankouraje chita pale. Se vre, Antony Blinken li denonse kesyon gouvène pa dekrè a, n konnen ke se yon bagay antidemokratik Jovenel Moïse te fè. Misye itilize menm lwa elektoral, menm dekrè elektoral la pou l te mete mesye yo deyò nan palman an, e li menm jounen jodi a, l ap revandike yon lòt bagay. Nou konnen ke se vre, Jovenel Moïse li ilejitim pou l ta pran yon desizyon konsa, men a kisa gouvènman de tranzisyon an li pral itil nou, si jounen jodi a la nou poko menm gen yon bon KEP ki an plas, yon KEP pou petwòl ki la, poko gen baz ki tabli pou nou gen yon eleksyon kredib ki fèt nan fen ane a epi an 2022 pou nou ta gen yon gouvènman stab, pa gen kontestasyon, pa gen opozisyon ki pral fè peyi lòk, e nou pral gen yon palman tou ki digne de son nom pou pran lwa, pou kontwole gouvènman, epi kesyon ensekirite, kesyon kidnapping, kesyon dola ki ap grenpe sou goud la, gaz ki byen chè nan peyi a, nou panse ke jounen jodi a gen anpil travay ki sipoze fèt, men pa atann nou se Lèzetazini ki pral pran desizyon pou nou, se opozisyon an ki pou pran desizyon bò kote pa yo, pou mesye yo kòmanse ale andeyò al fè kanpay pou sansibilize popilasyon an, olye yo rete nan mobilize moun pou fè manifestasyon nou konnen ki pap abouti a anyen. Mikwo la, mikwo la on ti jan mute, Covington. Wè, ok, ok, m t ap di nou rive nan lè nou te bay tèt nou an, n ap bay moun yo de lòt randevou, sitou, e se te yon emisyon espesyal nou te vin fè jodi a. Anplis de sa, nou te genyen de ti pwoblèm teknik ki fè. Teknik, efektivman. Alò, dènye enfòmasyon avan n ale, m panse ke gen yon ti nouvèl, alò se vre gen anpil movèz nouvèl pou jounen an, men yonn nan nouvèl ki bon, se pou Ayisyen k ap viv Lèzetazini yo, moun ki te travay, ki peye kòb, ki gen timoun tou, semèn sa ki pral vini an, gouvènman an li pase yon lwa kote ke yo vote 1.9 trilyon de dola, e Joe Biden li siyen lwa sa yè, pou kapab pote sipò bay moun ki viktim ekonomikman nan kesyon maladi kowonaviris la. Nan kòmansman semèn sa pral genyen de chèk gouvènman an voye bay tout moun ki kalifye, chak moun ki kalifye, depi w pa travay, depi w travay pou mwens ke 75 mil dola pa ane, w ap jwenn yon chèk de 4400 dola ki vini lakay ou, e moun ki gen 2 timoun, yo ka jwenn anviwon 5600 dola k ap vini sou akawont yo. Nou panse ke se yon bòn nouvèl pou Ayisyen yo, alò se pa Ayisyen sèlman, tout Ameriken ki kalifye, men notamman Ayisyen ki ap travay Lèzetazini ki kalifye, sa ki t ap diferan si se te gouvènman Donald Trump lan ki te la, n ap raple se 600 dola Donald Trump ansanm avèk Sena epi Kongrè repibliken an te deside, men Joe Biden nan kanpay, misye te nan kanpay a Georgia, misye te anonse yo ta pral bay 2000 dola, e kòm Donald Trump te gentan bay 600 dola, kounye a la yo ajoute 1400 dola chak moun ki travay mwens ke 75 mil dola pou ane a, w ap jwenn 1400 dola sou akawont ou apati de semèn k ap vini an. Nou panse ke se yon bòn nouvèl kanmenm, k ap ede anpil moun ki nan difikilte, moun ki te pèdi travay yo, oubyen moun tou ki te gen pwoblèm ekonomik akoz de maladi kowona, nou panse ke se yon bòn nouvèl kanmenm, Covington. E mikwo la mute, sa fè nou. Wè, wè, nou panse se yon bòn nouvèl e moun yo ap ret tann sa depi kèk tan la, menm si nou wè te gentan gen hashtag ki t ap di Joe Biden de 1400 pa 2000. Men kanmenm, li bay 1400, se yon pwomès li respekte, se 1400 plis 600 ki te bay la ki fè 2000 la. Alò, 1400 pa 2000, se vre, men kòm te gen 600 ki te bay deja, se vre, Joe Biden te pwomèt 2000, men lè n konnen nan ki difikilte lwa sa vote, kote ke pa gen yon grenn repibliken ki vote, se 50 demokrat yo ki vote, se te anpil difikilte pou l pase ke nou satisfè de li. Olye n pa t jwenn menm, si se Trump ki te la, n pa t ap jwenn anyen, paske 1400 sa li ka fè anpil diferans. Alò, jan w te di l la, nou rive nan lè pou nou ale, se te yon emisyon espesyal, nou panse ke n ap pran dispozisyon pou nou wè si nou ka vini avèk lòt emisyon, pou ka fè analiz, kòmantè, bay opinyon pa nou sou anpil pwen enpòtan ki domine aktyalite a, pa sèlman nan peyi Dayiti, men atravè lemond, pou n eseye anpil enfòmasyon lòt jounalis oubyen lòt medya yo pa rete sou yo, nou panse ki enpòtan pou popilasyon nou ka eseye ansanm fouye zo nan kalalou, dekòtike, e eseye pèmèt oditè nou yo konprann pi byen sa k ap pase ann Ayiti atravè lemond. Covington, si w gen yon dènye mo avan nou ale. Wè, mwen menm m di tout moun pase bòn nwit, men n ap gade semèn pwochèn, sitou gen dosye k ap pase Senegal la, nou ta byen renmen fè yon ti pale de li, paske se yon zòn ki ekstrèmman enpòtan pa rapò ak stabilite l te konnen e sa l ap konnen jodi a. Vwala, bonswa tout moun e a la pwochèn pou yon lòt emisyon menm jan.